Salut tout le monde! Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou, m panse ki ap trè enterese nou. Videyo jodi a se kote ke ou pral kapab gen WhatsApp 2020 an sou telefòn ou, ki se WhatsApp iOS 14 lan. Ou menm ki ta renmen gen WhatsApp iOS 14 2020 an nan men ou sou telefòn ou, w ap jis ret gad videyo sa jiska lafen epi nou pral kòmanse avèk videyo a. Pou n kòmanse avèk videyo a, n ap jis gade nan link ki nan deskripsyon videyo an epi n ap gen chans pou n ka telechaje vèsyon WhatsApp sa rapid e fasilman. Nou pa bezwen fè tèt cho nan Play Store paske nou deja konnen Play Store pa ba w aksè pou telechaje tout app dènye vèsyon yo. Ebyen, n ap pral ba w aksè pou genyen l sou telefòn ou rapid vit ake pa rapò avèk link ki nan deskripsyon an. Pou n kòmanse avèk videyo a, nou pral enstale WhatsApp lan. Ok. Ok. WhatsApp la ke nou te gentan genyen deja, mwen pral jis enstale l epi pou m ka montre nou kijan ke pou nou ka itilize WhatsApp sa. Paske se yon WhatsApp ki gen anpil fonksyon, m panse nou tout te renmen e nou tout te bezwen genyen. Ok. Ok, m ap enstale l. Enstale. M ap kite enstale paske li pral moute. Ok. La m panse ke WhatsApp la gentan fin enstale, nou prale pou n al antre nan WhatsApp la fasilman e rapid. Sa di men WhatsApp la n ap gade la ki gen koulè nwa e jòn nan, n ap klike ladan l. Ok. Ok, lè nou fin klike ladan l, la nou ka ba l kote ki make ahora no osinon ajuste. M ap ba l nan ajuste. Se fason pou m ka al ba l pèmisyon nan telefòn nan. M ap ale kote ki make pèmisyon. Ok, n ap pèmèt li nan telefòn nan pou l ka navige nan telefòn nou byen. Ok, la nou gentan pèmèt li la. N ap tounen l. Ok, nou tounen l ankò. La. Kounye a la, nou ka ba l restore pou nou ka restore tout mesaj ke nou te deja genyen deja. Ok, restore. Epi la, n ap ba l aksepte e kontinye. Ok, la nou pral mete li e aryè kòd peyi an kote n ap viv lan, ki se peyi an. So, m ap mete nimewo telefòn nan. Ok, ok. Finalman ke w fin mete nimewo telefòn ou la, w ap bay kote ki make sigue. Sa vle di ke sigue, n ap klike ladan l. La prale dirèkteman. Ok, la w ap ba l kote ki di ok, men si w te mal mete nimewo, ou t ap ba l kote ki di editar. Men n ap bay kote ki make di e ok an. Ok, la nou pral gen chans pou nou resevwa SMS lan sou telefòn nan. Ok, kou finalman ke l fin moutre konsa, dèske ke m te gentan gen WhatsApp sou li deja, m ap ba l kote ki make restore pou m ka restore tout mesaj ke m te deja genyen. Nou pral wè, n ap kite l mache rive ata 100. La l gentan lan 35. Ok, la li fini restore, sa vle di ke m ap ba l kote ki di omitir. Ok. La m te gentan gen non m sou li deja, epi m ap jis bay kote ki di seguir. Ok. Ok. Nòmalman ke nou wè l fin moute konsa, mesaj moun te voye pou mwen, mwen gen chans m wè tout. Men malgre sa, se sèlman 3 moun ki te konnen m gen WhatsApp sa sou sim sa. Kounye a la, nou pral eseye moutre w kèk ti fonksyon WhatsApp sa genyen ladan l ke ou menm ou ta anvi konnen. Premyèman, si n ale lan ti sin plis lan la, epi n ale la, nou prale kote ki make tèm, pou n al ajoute yon tèm. Link tèm sa ankò, m ap kite l nan deskripsyon videyo a pou ou, se yon fason pou w ka al telechaje l fasilman. Ok, la w ap jis klike kote ki make cargar el tema. Nou prale pou n al chache tèm nan, kote m te mete l la, klike ladan l, epi m prale la, m al dèyè tèm, ki se tèm iOS 8. Ok, m klike ladan l, la li transfòme WhatsApp lan an iOS rapidman. Jan n ap byen gade la, kounye a la, m bay kote ki make nunca ki se a jamè. Ok. La n ap byen gade la, li gentan pran fòm iOS nòmalman. Li gentan ba w WhatsApp iPhone nan klasifikman. Kounye a la, kisa n ap fè? Nou pral moutre w kèk ti fonksyon ke li gen ladan l ke ou menm ou ta sipoze te konnen. N ap jis klike la nan ti paramèt lan la. Epi n ap bay close. La, kounye a la, nou pral ale klike kote ki make privacidad e seguridad. Ok, la premye opsyon an ki se kòman ke lè w kapab an lin pou pèsòn moun pa wè lè w an lin, si w seleksyone l la, li gentan bon. Sa ankò ki di ocultar ver estado. La, lè w li estati moun, li p ap ka wè si w li estati an. Ou seleksyone l. La ankò kote make antes eliminar estado. Sa vle di ke menm si moun nan ta elimine estati li, w ap toujou ka wè l. La ankò kote make antes eliminar mensaje. La, menm si moun nan ta ekri yon mesaj pou ou, li elimine l pou w pa wè l, w ap toujou ka wè l. Nou seleksyone l ankò, tounen l, nou fè l back. N ap tounen back pou n al moutre w kijan sa ye kounye a. N ap tounen. Ok. La ke la, si pa egzanp, te gon moun ki te voye yon mesaj pou mwen, m te li, li pa t ap konnen. N ap fè, n ap tounen nan paramèt ankò, m ap mete kèk ti opsyon paske nou ta dwe konnen. Pa di anlè a la manke 3 opsyon, m pral aktive yo pou nou kounye a la. N ap tounen nan paramèt, epi nou prale la kote ki di principal. N ap ale kote ki make borrar superior. Ok. Nou prale kote ki make habilitar historia similares. N ap seleksyone l. Ok, la lè nou fin seleksyone l dirèkteman, n ap bay sa ankò. Kote ki make separar chat group. Ok. Ok, la n ap mete kote ki make poner mi nombre en WhatsApp. Sa vle di ke la kote ki make WhatsApp la, w ap ka mete non w pou non w parèt ladan l. M ap mete l. Non an gentan parèt dirèkteman ki se Black Motion, Black Motion. La ou gentan bon. N ap ale kote ki make mostrar el modo de luz noche. N ap mete l. La kote ki make mostrar icona de modo de avión. Modo avión. N ap klike ladan l, ki se mod avyon an ak mod nwa le swa. La n ap tounen l pou n al moutre w opsyon ke nou te di w la. Nou fè l back. Ok. La n ap gade la, history moun gentan parèt la dirèkteman. Anlè a la ankò, w ap wè gen yon ti bagay ki fèt tankou son wifi, li menm ki se mod avyon an, lè ke ou an lin, ou vle swa al nan lòt rezo, a di ke w pa vle kite moun konnen si w an lin sou WhatsApp, w ap jis seleksyone l pou fèmen l. La a ki di mod nwa, kote ke ou kapab mete telefòn nan e WhatsApp la an mod nwa, dirèkteman, pa egzanp, n ap al moutre w, n ap klike nan ti lalin nan. Lè n klike nan ti lalin nan, nou ba l aktive thème. La li parèt an mod nwa, ki se mod school. Ok, la lè n ap byen gade la, li gentan parèt an mod nwa dirèkteman. Mwen menm m pa bezwen l an mod nwa, n ap kite l jan l te ye a, n ap fè l back, nou dezaktive l. Ok, la dirèkteman ou gentan fin gen sa yo, ki se gwoup. Gwoup la, jan n ap byen gade la, gwoup la on bò, chat on bò. Li p ap parèt menm kote ke tout mesaj yo. Lè w ale nan gwoup, ke w ap wè la pa gen gwoup. Men lè w ale nan chat, w ap wè mesaj. Dirèkteman, lè fin di, finalman ke ou fin fè tout bagay sa yo, m panse ke gen WhatsApp iOS fasil nan men w. Kounye a, mod avyon sa, lè ou aktive l, w ap sèlman bay la, klike ladan l epi w bay kote ki di activar tema. La, ou aktive l. Dirèkteman ke ou finalman ou fin aktive l, pa gen moun k ap wè l. Lè w konekte, menm si w te lòt rezo, ou te sou Facebook, ou te sou YouTube, t ap enjoy ou, gen de pafwa ou konn sou YouTube, w ap gade ti videyo epi moun ap anmègde w, sa vin remèt ou. Lè yo poko fè repons, yo di w konsa ou konekte, ou pa vle fè yo repons. Ebyen, jodi a m pote remèd sa pou nou. N ap tounen l ankò pou n al aktive l. Epi, sa m panse ke nou tout gentan konnen ke WhatsApp sa, li nan men nou. Jis gade nan link ki nan deskripsyon epi n ap gen aksè pou nou telechaje ni thème nan, ni WhatsApp la. Bye bye tout moun, mèsi dèske w te pran tan w pou te gade ti videyo sa. Mwen espere ke nou toujou ankouraje m, ban m like la, epi pa bliye kòmante, di ki videyo ke nou ta renmen pou nou fè pou nou, ti mami, sou tout rezo yo ke w ta anvi konnen. Epi ban nou li, di nou sa nan espas kòmantè a, epi n ap pote videyo a pou ou rapidman. E pa bliye, moun ki gen telefòn e k ap fè ti pwodui, k ap pwodui ti medya yo, ti videyo yo, ki vle aprann plis avèk telefòn nan k nan men w la, jis kite yon kòmantè, m ap pote plis aplikasyon pou ou, plis se sa ou bezwen pou edit yon videyo sou telefòn ou. Bye bye tout moun, m ale, mèsi, n ap wè nan yon pwochèn videyo ankò sou menm chanèl sa ki se I Lakay It.